m vle pale avè w. Men, m oblije m ap pran bal mwen nan fwon m jiskaske mari m arive m fè stroke. M pa janm ka jwenn yon moun pou m esplike ka m. Men m vin reyalize nan lavi, kèlkeswa moun ou wè k tonbe mouri, li te gen yon moun li te rakonte sikonstans li kanmenm. Of course, yeah. Li te gen yon moun nan lavi l. Li te ka pa rakonte tout moun, men li te gen yon moun kanmenm li te konn pataje. Sa vle di mwen menm vi pa m nan, m t ap mennen yon vi sekrè. Tout sa m ap jwenn nan vi m, m ap vale yo, epi bon, jiskaske m arive pote yon baton a 34 an. Paske m pa t janm eseye fè pèsòn konfyans. Konprann? Men, vin wè l pa bon konsa. M deja viktim, m wè se eseye bay lespri m yon ti lè. Konprann? Sa vle di, men Maestro Carlos Malèz la, se premye fwa, etan done yon gason, m te ka chwazi yon fi pou m te ka esplike kèk bagay, men medam yo tèlman gen bouch pale. Monchè, e nan sikonstans sa, m rele w. Sa vle di, si w sonje epòk ou t al pran mwen nan yon adrès, ou te mennen m èpòt. Wi, wi. Depi moman sa, m ap andire yon seri de sitiyasyon depi avan maladi a rive anndan maladi a rive kote ou te vin pran m pou al lage m èpòt, bagay yo pa t bon pou mwen. Frè Jean, m toujou konn ap mete mari m chita, m di, cheri, m santi m pa kapab, ou pa janm ban m yon chans menm pou m tcheke doktè, tcheke sante m. Pa kite se kò a ki pran repo non, ede m wi a chèche yon seri de trètman pou kò a. Li toujou di m parese. Men ou menm fout parese sa, ki travay ou ka fè menm? Ou pa k travay ak blan? Si se mwen ki gen talan sa k anndan w lan, m rich deja. E paske w ap fè parese, jan pou nou fè bagay la vire peyi a tèt anba, pou n jwenn kote kòb la ye pou nou jwenn li, w ap fè parese, w toujou nan fatig. E pa fòt mwen ki fè m fatige. M fè sik, m fè tansyon, m fè kolestewòl. Bagay sa yo pè fatig. M konn ap pase nwit, n ap sot chante, m ap dòmi nan machin. Kò a, m santi m pa byen, pase bagay sa yo, sik, tansyon yo pè fatig. M ka tonbe m trepase yon moman men misye pa janm rantre nan li menm pou ban m yon ti chans pou sante m. Malgre sa, pifò diskisyon konn leve nan mezon an se pou sa. M ap chante fwaye kretyen pou fwaye moun trete, mwen menm m kon java k pa ka jwenn trètman anndan fwaye. M ap fè moun kontan sou sèn. M fè je m chèch pou m fè moun kontan men mwen menm tout kanpe wè m kanpe ap chante a, anndan m gon dlo kòmsi m gon kri nan kè m men m pa ka kite moun wè l parèt nan figi m, m oblije fè je m chèch paske m gon mesaj m ap fè pase. Monchè gen de lè misye di konsa, si w gen grann pa respè figi anba dèyè w a fè m travay ak blan. Pa pito mwen m ta gen kòm madanm mwen ou gen talan sa pou m wè se mwen menm k ap travay avèk blan, ou fout fou. Se lè m t ap grandi timoun, nan epòk sa a, m te timoun, m te konn wè manman chita lakay pou papa travay ba timoun manje. Kounye a, fout, nou nan Amerika, e touse wòb ou met pye w nan dlo a wi. Enben, se trètman sa m te konn ap jwenn jiskaske bon. E chak timoun m gwo vant, m fè sik. Doktè di si w pa pran prekosyon, ou pa trete, ou pa pran bon jan medikaman, pran swen sante w, sik la ap rete, li ka koz yon domaj pou ou. Tout papye sa li toujou ap li yo men li pa pran yo serye. Lè m di l m pa bon menm, oh frè Jòj m pa santi m bon menm, oh frè Jòj. Pandan m ap chante m santi venn nan tèt mwen, se tansyon m ki konn ap monte konsa aprè tande fatig epi m ap monte sou sèn al chante gen E se ou k mèt kò w, se ou k pou santi w. Se mwen k santi gen de lè m ap chante, m ap fè ti efò ak kò a men m santi venn tèt mwen vle eklate sa k rete pou m tonbe sou sèn nan. Gen de lè m konn ap di Jezi, Jezi, tanpri Senyè, gen moun ki pa konvèti la, si m tonbe yo ka di m se yon lòt maladi m fè oubyen yo ka di move lespri m gen, Senyè pa kite m tonbe non, Senyè pa janm kite m tonbe sou sèn. Enben, m vin arive m fè stroke. Lè m vin arive m fè stroke, frè Jean, pou m kou, pou m fè istori an kout. M fè stroke nan lendi ki te 18 novanm 2013. Lè m fin fè stroke, nan samdi, m te gen yon konsè Miami. Jòj vini, li vin avèti pèp la, Sè Rose pa la paske li fè stroke. M te tande konsè sa, wè. Wi, li Ayiti, nan pye manman l, sesi sela. Moun yo nan kè sansib, sa k ap kriye. Yo fè ofrann 635 dola. Yo di pou voye pou li, di nou te manke prezans li, men nou pa bliye l. Men voye sa pou li kote l kouche a, l ap bwè menm kola. Nan dimanch, pou m te pran vòl a 6 zè pou m kouri ale Boston. Samdi te pou Miami. Nan dimanch 6 zè m te gen konsè avèk Radio Planète Konpa, mesye Marius. Kounye a la, misye kouri, li fè anbwayaj lan pou kò l, mwen menm Ayiti m kouche. M pa konn anyen, daypè sou mwen, bouch ap koule dlo, je vire lanvè, m ap pipi sou mwen, se daypè, anfen. M te nan eta kritik frè m pa ka kanpe, moun k ap vire mwen, si m chita fò yon moun chita dèyè m, m te grav. Lè misye rive Boston, mesye Marius, tout pèp la, moun yo sezi avèk yon gran etònman sa k ap kriye, ou konnen lè emosyon pran pèp. Sè Woz, sè Woz, sè Woz, woy! Yo fè yon ofrann 840 dola nan samdi, 635 nan dimanch, 840. Yo di ba sè w di nou te manke prezans li. An verite, sèvitè Bondye, men m leve lamen dwat devan lesyèl. M pa jwenn yon peni ni nan 635 lan, m pa jwenn yon peni ni nan 840 lan. Manman m degaje m, manman m fè kouche ka manman m, li vann ti kabrit, li vann ti poul. Sè m ap achte bagay kredi nan men moun, fè ti komès, lajan pati nan men, kont pou yo ban m kredi. Se pa konsa m te ye. Fò yo pran sou m, yo p ap kite m mouri menm si frè Jòl pa voye yon dola. Jiskaske m rantre Amerik la bak, frè Jòl pa voye yon dola. Pandan m ak daypè sou mwen, frè Jòl fè yon parèt Ayiti. Moun yo konnen se wè l vin wè m, kòm etan done nou te konn fè tout tou peyi a ansanm, yo panse mari a gen kè sansib li vin wè m konsa, poutan li vini, li di moun yo, nenpòt, menm si daypè sou sè Woz, ban mwen pou m ale avè l. Men papa di konsa, men, frè Jòj, ou pa ka gon jèn danm nan men w konsa. Bon, lè l rive lòt bò a, ki moun k ap pral ede l? Li nan pye nou la, zye nou ap gade l, nou wè tout kòman l pou n ba ou l ak tout daypè sou li. Kounye a la, li di si nou pa vle ban mwen l pou m al mande avè l konsa, nou pa vle l rich? Papa di, men lè w fin mache mande avè l, lè l kanpe, ak ki figi l pral gade moun yo nan zye? E blaze w pral blaze figi l, mache mande tout kote avè l konsa sou yon chèz woulant. Epi lè l kanpe, ou pa yon jèn ti gason tankou yon jèn danm, e blaze w pral blaze figi madanm ou monchè. Li fache, li pran avyon, li vin kite m. Fè 2 mwa, aprè sa m antre. M antre, jou ki te 25 janvye sa a, 2014, m prezante konsèy anyèl la sou chèz woulant. Ok. Tout moun wè m ap kriye, m di mezanmi moun yo se pa mouri m mouri, nou pa vin nan yon vèy. Si se te nan nou pou m te pran yon ti kouraj, m t ap dekouraje nèt. Gade Bondye fè m pa mouri. Se sou chèz woulant m prezante konsè a. Nou tout la n ap tann mwen, men m pa ka, nou pa ka wè m pou n ap kriye konsa. Ok, sa k ap rale mouchwa siye figi yo. Ou fèt, ou pa fèt, non? Anfòm. Gason kòm fi, ok? Enben bon. Lè m kòmanse ap fè terapi, fè terapi. Epi depi nan maladi a, e lè pou m ta jwenn afeksyon nan men frè a. M pa, paske m sou pa nou kikit m ap fè wonn peyi a, avè w n ap fè kò. Nan moman sa, ou pa panse m bezwen prezans Jòj pou l ta ban m atansyon, afeksyon? Pandan m ap fè terapi, fè terapi, gen de lè Jòj ap pran m, m ap al nan terapi san benyen, li foure rad sou mwen. Oh, I don't have time for this. I don't have time for this. Gen de lè m pral nan terapi san kilòt. Jòj pa ka pran tan epi met foure yon kilòt sou mwen. On sèl bò ki travay. M pa benyen, m pa gen souvètman sou mwen. Lè m rive nan terapi konsa, doktè di, mari w renmen w? M di wi. Li di konsa, si vrèman mari w renmen w, ou wè kote w vin nan terapi la, mari w ka ba w pi bon terapi ke nou menm. L ap ba w lanmou, fè kè w kontan, on moman nè w ap reponn epi fè bon jan lanmou avè w. On doktè ayisyen ki rele doktè Cadet Francoeur. Di mari w ap fè bagay avè w, fè bon jan lanmou, on moman w ap wè nè w reponn yo. Mwen m kòm vye just kòm vye egare ki ap koube anba nenpòt pawòl miche ap di m sou pretèks ke la femme vertueuse. Ap koube, koube mwen, m bwè tout bagay l ap ban mwen. M di frè Jòj ou konn men sa doktè a di tèl jan, tèl jan, tèl jan. Li di non e vre sa doktè a di. M pa gen pwoblèm m ta ka fè l pou ou non, men m ta viv avè w pi byen. Men gon jan pou w trete m. M di kòman pou m trete w? Aprè tout lajan konsè yo. Fanatik yo renmen w anpil, gen kote w al nan konsè m wè y ap lonje ti anvlòp ba ou. Si w vle m fè bagay avè w, m ba w bon jan lanmou, pou ba w a retounen ankò. Ti anvlòp sa yo ban mwen yo. Ti frè Jòj. Frè Jòj, m pa janm konnen lajan kontre m konn konte yo pou m pou yon goud san pèmisyon w. Si m bezwen yon bagay, ou menm ki ban mwen met nan valiz an. Kounye a si m malad yon kote, yon moun fè m kado 50 dola, ou di pou w trete m byen fò m ba w li? Li di si w a fè lanmou, m a fè bon jan lanmou avè w men fò w peye m. M di men ok pa gen pwoblèm frè Jòj, kenbe afè w m ap kenbe bouboun mwen. E konsa, m ap jwenn move trètman, m ap jwenn move trètman frè m. Lè m kòmanse ap esplike manman m sa m ap pran, m pa vle fè yon lòt stwok ankò frè m. Dezyèm stwok lan se bèbèbèbè. Ou ka tou ale ladan l. Bon, m pa bezwen di w twazyèm. Manman di, ou gen ka w, gen machin ou Ayiti. Bondye fè, Dye te ède w, ou t ap chante, ou te reyalize, menm lè w pa rive reyalize yon grann choz, men si blan an di w mete w deyò, ou gen kote pou w vini. Pa kite jòj touye w. Nou la n ap ede w, ou te pi mal, ou te kòman sa te ye, ou te pi mal, nou p ap dekouraje avè w. Si w vle mouri anba jòj, ou konnen. M di bon, se lè m ka jwenn moso lajwa, m ap fè va e vyen pi dri, 4 mwa Ayiti, 4 mwa isi. Lè m kòmanse ap al Ayiti, misye di m gen nèg Ayiti. E pa anyen non, depi w ap vwayaje dri konsa Ayiti ou gen nèg. Depi lè a frè m pa ka fè yon vwayaj Ayiti, se nèg m gen, se nèg an mèy jwenn. Jan l parèt la, ou di m yon bèl bonswa. M anbrase w se nèg m. Jòj, se kòmsi m ta ka di Jòj ban m tout gason nan peyi a pou nèg m. Si Jòj al avè m yon kote, m al nan pipi, se pou l al avè m. Tout sa m ap fè, ki kote m gen chans pou m gen nèg sa yo? Non, moun janm wè m yon kote vwayaje al bò kote m. Se tankou se yon sekirite mesye a ye pou mwen malgre sa, malgre m viv avè l konsa, bon tout peyi a se nèg m. Monchè, 27 septanm la, pandan m fè yon semèn ap dòmi nan patio, lakay mwen ap bat seren. Lè m antre anndan kay la, misye di, m pa tolere pwent pat ou anndan an, e fout jwenn fanmi w. M ka chante, m ka preche pou m vann CD pou m viv ak timoun yo, m ap peye bil mwen. Dayè depi w pa lakay la la, m ap konn kot chemen travay ye. Tandike li te, pou l te travay, pou li te ede m ak sante m, li te di m si m gen grenn nan anba dèyè m, m a fè l travay. Kounye a, li reziye se lè sa pou l aktyèlman la, Jòj jwenn yon travay. Kòm m fin pote baton an, se lè sa li deside pou li jwenn yon travay. Li pa t janm vle rete nan yon travay paske li di avèk mwen menm la, inèdtan sifi pou li fè 2000 dola, ò, li pa pral kraze kò l avèk blan. Men frè m, kan li fin kraze m, e sa fè m konpoze yon chan, nan senkyèm albòm mwen la, se kòb ki fè m poko mache sou Carlos. Senkyèm albòm mwen, m gentan ekri l an plen, mete la 12 mòso. M ekri chan, chan sikonstans. Ebyen, men kote m ye la, moun legliz ki mache Pòt la nimewo 117, bilding sa la. De chanm kay moun yo genyen, yo lwe de moun yon chanm. Jedi a m vini. Jodi a ban m 8 jou madanm kòmanse ap fè move jan. Ti soda y ap bwè y sere nan klozèt. Ti dlo. M pa gen 5 kòb pou m manje. Si yo pa ban m manje, m leve konsa m pa manje, bouch mwen blanch konsa. M pa kon mari ki sonje kote m ye. Li fè li brainwash pou timoun yo. Li di timoun yo nou pa fout gen manman, manman nou gen lòt nèg. Timoun yo abandone m frè Jean. Timoun yo abandone m, m sot Ayiti, m fè sèvitè a madanm ni. Nou al Orlando, m di kouri pase avè m nan adrès lakay la, Jòj pa la lè nou travay. M kanpe dèyè m di chee! Pi gran an li, Jòj pa papa, li te jwenn mwen avè l lè l te gen 9 mwa bebe. Kounye a la, se te nan moman nan pasaj mwen Naso, m te ansent pou yon bebe. Kounye a la, pi gran an li, li pa edmi avè m, men 3 sila pou li a, li brainwash yo, li lave tèt yo. Li di nou pa gen manman. Mwen k papa nou, mwen k manman nou, manman nou gen lòt nèg li fè brainwash pou yo. M parèt mwen avèk frè Aladen, avèk sè Aladen. Nou parèt, nou kanpe nan pakin nan. Chen an vin anbrase m, lè timoun yo poko te leve, m te pati te vè, m kite isi a bonè 5 è di maten. 9 è m gentan nan Orlando, depi è, mezanmi 5 è, depi 8 è m deja Orlando. Kounye a Jòj gentan travay, Chen an soti vin salye m. Li di timoun yo, Guys, mommy's outside, come say hi. Lòt, sa k gen 14 an an, premye pitit mwen an, Jòj, ti gason an, li di, Who the hell is mommy? We don't have mom? Yo pa soti salye m, toule twa ret anndan, yo di yo pa gen manman. Yo di yo pa gen manman, yo p ap soti salye m. Men remò sa. Jòj pa fè yon jou travay. M mache chante ak sante m tou mal fonksyone pou m ap ba timoun yo sa yo gen bezwen. M pa gade sou papa, m viv tankou si yo pa ta gen papa menm. Enben, jounen jodi a, men rekonpans mwen. Enben, frè m, men lavi m kounye a nan Miami. Si moun pa ban m moso manje, Telefòn ministè a rete nan men l, 407 283 11 10 la, lè yon moun rele pou yon moso konsèy, li pito dekonseye moun nan pou yo pa pran, li di sè Rose kite l, sè Rose al jwenn lòt nèg. E misye te fè m yon pwomès nan vi m, li te di m lejou li pa avè m ankò, lejou li pa ka jwenn lajan m, li pa ka jwi lajan m yo, l ap blaze m nan tout rezo sosyal yo. L ap fè m pa ka kenbe mikwo pou m di chen lapè Bondye. M te di, kèt, kòman l ap fè pou l fè sa? Ebyen, men kòman m kite kay la, men telefòn nan nan men li te di li p ap ban m telefòn ministè a. Tout sa nou te konn fè, videyo, CD, se sou telefòn sa, 407 283 11 10. Ebyen, telefòn nan nan men, m pa ka jwenn kontra, m chita la, m pa gen konsèy, m pa gen mwayen, m konnen m ta pase, m ta ba pèp nimewo sa m genyen kounye a, ou ta ka rele m pou pwogram. Bon, nan sans sa, m ap tou di w ou fè yon ti erè nan sans sa. Ou sitou te jwenn avè m, ou te jwenn avèk Sony, ou pa t menm di nou pwoblèm ou. Ou pa t ap bloke. Sa se yon bagay, kon di moun, bagay ki ka fèt demen si Dye ve. Ou konprann? Paske si nou pa gen okenn kontak, mwen menm m pale avèk frè Jòj dèfwa, ou konprann, m pa ka nan fouye, men m mande pou di w m pa la, sof w Ayiti oubyen w pa la, men nou pa antre nan yon dyalòg, yon seri de bagay, ou konprann. Men si youn nan nou. Plis ka kontakte ak Sonia se Ayiti a, m pral di. Sèl sa m ka di w nan moman sa, m ap pral di w verite a, mwen menm mwen chita la.